Selon sitwayen sa ki ak madanm ni ki se yon blan, men ki avantaj ki genyen lè w marye avèk yon blan oubyen lè w ap viv avèk yon blan. Pran san nou, an nou tande videyo sa ansanm. Ki avantaj lè w marye ak blan? Lè w marye ak blan, yo ba w rezidans fizik. Lè w marye ak blan, yo ede w peye kay la. Si kay la 2000 dola, blan an ba w 1000 dola. Lè fini, lè w marye ak blan, manman w ka vin nan kay la, papa w ka vin nan kay la. Lè w marye ak lòt nasyon nou an, yo pa kite fanmi yo vini, yo ap veye yo. Epi blan pa mete lech, yo pa met fo zong. Se pa vre blan? Yes, Jojo. Lè w marye ak blan, yo rezide w pi vit. Lè w marye ak blan, l ede w. Woy, lòt yo, y ap achte lech. Y ap met fo zong. Hein, blan? Se pa lech sa, hein? Non, se pa yon lech. Lè, epi blan toujou ba moun kòb. Lè w ap goumen ak blan, yo pa rele polis. Lòt nasyon nou an, yo rele chèf. Di moun yo bon dimanch blan. Bon dimanch. Di an anglè, bon dimanch lèzòm. Happy Sunday. Kòman yo di fouchèt an anglè? Fork. Kòman yo di maison à vendre? I don't know. Maison à vendre. Oh, house is for sale? Yeah. Oh, okay. Kòman yo di kawotchou plat? A flat tire. You have Kòman yo di ann al nan restoran? Let's go to the restaurant. Kòman yo di y ap depòte w? They're gonna deport your ass. Ok, fuck you blan. Ou nan kèk Ou menm ki gon fanm blanch nan men w, di m, èske sa sitwayen an di an se verite? Tchaw tchaw, n ap rive nan yon lòt videyo. À la prochaine.